fè lakay nou. Ki vle di nou pa eksplwate tè ke nou genyen yo. Ki vle di, e menm lè ke ou tande yo bay yon lajan pou agrikilti, ki vle di menm agwonòm yo, tout nèg yo chita Pòtoprens, yo pran lajan la, yo brase lajan, yo pa nan pwovens yo. Sa vin, sa se yon lòt kriz ke li ankò. M pa konn si w dakò avè m, Jean. Wi, an kèlke sòt, lè nou pale de pwoblèm o nivo de lagrikilti an Ayiti, tout sa nou di posib. Men, mwen menm, mwen gen yon lòt apreyansyon de kesyon an, paske gen anpil bagay ki rive devan m. E fòk mwen di w ke nan mwa nou ye la, mwa de mas, se twazyèm mwa nan ane a, antre Lilavois e Santo nan mitan an. Depi nou desann machin nan Santo, nou pral fè 3 kilomèt pou nou rive Seguin. Anben w gade wè de bò plèn nan rive depi devan kote nou pran machin nan rive jiskanba Seguin se pwa, lè de ran. M konn jwenn 15, 20 mamit pwa papa m, papa m pa konnen. M achte, m bezwen, pa fè, pa bezwen. Donk, mwen eseye konprann ke lagrikilti an Ayiti 30 an de sa, Ayiti te gen sifizans alimantè pou kouvrir le peyi. Lartibonit te kapab, ebyen, d'alimenter le pays en diri. Nou pa t bezwen achte diri nan men moun paske nou te fè ase de diri. E nan Latibonit la te gen plizyè kalite diri. Te gen yon diri ki te rele diri aloche. Alò, vrèman, non diri a rele se diri rèpso. Lè diri sa a kwit Laplèn nan, ou mèt a 1 kilomèt, ou pran sant diri a, wi, k ap kwit. Lè w ap pase devan kòt moun pou pran sant diri sa a, ou anvi al mande pa w. Donk, m panse ke, e se pa sèlman la plaine du Cul-de-Sac e la plaine de Léogâne, de plèn sa yo t ap bay danre alimantè tout lane, nan tout, non sèlman la, nan tout laplèn nan, men osi nan kapital la, Pòtoprens, ki te plase apeprè 20, 25 kilomèt de laplèn. Enben, laplèn te bay Pòtoprens danre alimantè tout lane. E se Avril, se mwa yo pral rekòlte pitimi. Manyòk, manyòk dous, manyòk anmè, ki pou fè kasav. Se yon bagay ekstraòdinè. Papa m te gen tè li te anfèmen nan zòn bò Gran Plenn, yon kote yo fè pòmdetè, yo fè siv, yo fè powo. Se yon bagay ekstraòdinè. Se plenn sa a m ap pale avèk ou jounen jodi a, ki tounen yon vil, kamarad Abel. Bon, e gon bagay, gon pwen m ta renmen relate, Jean Elan. Pandan, pou mwen menm, se yon aberasyon tou, si nou ta va konsidere Ayiti kòm yon peyi esansyèlman agrikòl. E, lè w ap gade ti bout wou a, ti bout planchèt ki lan men peyizan depi apre endepandans lan, 200 zan apre endepandans, Ayiti pa ka esansyèlman agrikòl, ann di ke ti bout manchèt la, ti bout wou a ki lan men peyizan an, li pa ka bay peyi a manje ansanm avèk li. Pa konsekan, lè n ap gade Ayiti, nou rate yon bann revolisyon, nou rate la revolisyon endistriyèl, sa vle di, e mwen, lè m wè Jovenel Moïse te di l ap pran van, l ap pran solèy, l ap pran lapli, m pa konnen sa, l ap pran rivyè pou fè pwodiksyon nasyonal. Pa konsekan, pou mwen menm, fòk nèg yo ta va. Yo lwe yon traktè, traktè a gen plizyè zouti. Traktè a fouye tè a, li pran tè k anba a, li monte l anlè, li pran tè k te anlè a, li voye l anba. Epi yo gen yon aparèy yo pase ladan li, epi yo fè tè a vin fin. Epi yo gen yon lòt aparèy yo vin mete, epi yo fè yon seri de kanal anndan tè a pou ou. Materyèl sa yo pou Leta yo te ye? Materyèl Leta yo te ye. Men konbyen kòb papa m te peye pou te ka raboure, yo di raboure yon kawo de tè, se te 10 dola 50 goud. Men sa te konn. Donk, sela ve di ke Leta ayisyen te konn ede kanmenm o minimòm lapeyizanri pou l te kapab travay. Pou m retwouve w, Jan, sa te konn fè nan Lenbe tou? Nan zòn nò a. Vwala, ou konprann? Mesye, de ki ane n ap pale menm? 76, 77. Wi, 76, 78. 76, 78, lè sa genlè m gen 6, 7 an. Enben, jisteman, se ke, enben, sa m ap di w, Abel, se ke te gen ministè de lagrikilti, epòk te ranpli devwa l kòrèkteman. Yo te tèlman, te gen BCA, Bureau de Crédit Agricole. Se te yon agwonòm ki t abite bò lakay mwen nan avni Fouchak, li rele agwonòm Jean. Misye se misye te direktè BCA. Bon, l te menm te konn fè paran mwen jwenn kòb, jwenn kredi, jwenn angrè nan Damyen. Moun yo, yo te gon pwogram nan Damyen ki te rele TL 80. Moun k ap tande radyo a la, yo kapab fè 305 653 44 44, ki konnen istwa sa, yo ka ba nou byen, moun ki genyen 70 an, epòk yo. Yo ka eksplike w sa byen. Te gen bank de kredi agrikòl. Alò, fò gen kontak, wi, fò gen kontak pou jwenn. Wi, BCA, BCA. Men pa kont, nan Latibonit la, sitou, nèg yo te gen fòt sòm envesti nan ODVA. Yo te gen anpil kòb envesti nan tout Latibonit lan. E Latibonit te gen de gwo konpayi k ap fouye, fouye, fouye kanal yo pou fè dlo a rantre tout kote. Se te Brown and Roots. Nou rele l Brown and Roots, moun Senmak rele l Bannann Wout. Avèk Sengamo Batè. Ebyen, de gwo konpayi sa yo, si w ale nan kote k rele ODVA sa a, ou gen pou fèmen bouch ou. Se youn nan òganizasyon jigantès ki te egziste nan Latibonit la. Ann pran oditè sa a. Oditè, bon, bon, di m sa w panse. Bonswa, oditè. Alo? Wi, wi, bonswa, oditè. Sa w panse? Bon, m ap tande w avèk anpil, sa ka di w, avèk anpil M poko ka fè ekspresyon pou di la. Avèk anpil atansyon. E tout sa w di la yo se vre. Men si kwè nou gon bagay ke pou nou fè men nou menm. E sa se pase n ap, de pase n ap pale la. Men m kwè pandan ke nou gen mesye ki nan pwoblèm lontan la avèk nou, fò nou gon ekip nèg ki pou chita, ki pou di sa k pou fèt. Paske pi gwo pwoblèm, se ke nèg ki pran pouvwa yo, yo tèlman pa panse si yo t ap gen pouvwa nan men yo, sa vle di yo pa gen okenn plan de devlopman pou peyi. Donk mwen menm sa mwen di dyaspora li vle ekipe, paske tout moun ki la, fò omwen pou ta chita ansanm, pou yo ta degaje, pou travay pou yon plan de devlopman. Men èske w konn tande Mèt Pridan? Ou konn tande ti mo Mèt Pridan konn di lè l pral kite emisyon, lè l pral kite mikwo Radyo Mega la? Li di w, di m sa w ka fè bò isit la pou kominote pa w la, anvan ke w ka pale de sa w pral fè ann Ayiti pou kominote k ap viv ann Ayiti a. Donk, mwen panse ke kominote nou an, lidè ayisyen ke nou gen bò isit lan, k ap viv ansanm avèk nou an, yo gen lè, m pa vle di se mechan yo ye, m pa vle di mo sa a, men yo pa gen anyen nan kominote nou an la ki di nou gon òganizasyon solid ki kapab reponn aux desiderata de la communauté. Nou pa vrèman gen yon ansanm de tèt pansant ki pou efektivman pran sa nou gen isit kòm esperyans nou fè nan peyi blan, nou gade nou wè blan òganize peyi a e mete yon peyi kote tout moun lemonn gen dwa vin viv ladan l e yo rive viv kanmenm malgre e lang diferant, malgre kilti, mès, tradisyon e tou sa. Donk, blan mete yon estrikti an plas e tout moun ap viv devan estrikti la. Donk, an Ayiti, pa bliye nou gen l'absence de l'État. Pi gwo pwoblèm ke nou gen la, se l'absence de l'État.